Poukisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou pak la. Wi, wi, chè. Sou Jay, ann fè yon ti pale non. E gen anpil moun ki pa konprann sa k ap pase e anba nan centre ville, sitou nan zòn mache a. Chak maten, e moun tande kèk tire, aprè sa yo pa wè pyès mouvman ankò. Gen moun ki poze tèt yo kesyon, mande èske e sa sifi pou fè batay pou voye Jovenel Moïse ale a? Non, sa pa sifi pou fè batay pou voye prezidan Jovenel ale, kòm manda l pral fini. Konprann? Men sa fè w tande tir yo lematen. Se nèg yo k toujou desann avèk cha yo vin agase nou. Nèg yo fè plizyè tantativ pou yo rantre nan zòn nan ke yo pa kapab. Maten an konn sa nèg yo fè? Nèg yo ta pral fè yon krim maten an. E gras a Dye nou gen tout moun yo. Nou gen tout mistè yo, tout lwa yo avèk nou. Se sa k fè m ap mande, m ap voye mesaj sa pou polisye ki nan vil Gonayiv, ki se pitit Gonayiv, retire kò yo nan sa yo ye a. Nèg yo pran yon ekip nèg sot Pòtoprens avèk yo avanyè, Wadner, se bon enfòmasyon m ap ba ou la. Maten an la, nèg yo ta pral fè yon masak sou ti machann yo nan mache a. Sa vle di nèg yo t ap, nèg yo mete an sivil. Sa vle di pou yo foule antre nan pami ti machann yo. Nèg yo te gen 2 pozisyon yo chwazi pou yo te antre. Se Gran Ri avèk Ri Pòlpon. Nèg yo byen konte, mal kalkile. Sa vle di nèg yo vin pè Ri Petyon kounye a parapò yo wè moun Ri Petyon, yo wè se pa Raboto sèlman ki nan batay avè yo. Sa vle di Ri Petyon la enpratikab pou yo, yo vin pa ka fè l ankò. Nèg yo mete yo an sivil pou yo t antre nan mitan ti machann yo pou yo simen bal. Sa vle di depi y ap simen bal sou nou, nou pral simen bal tou nou menm, epi on masak klè. Ebyen, nou, espas nou yo, nou okipe yo. Sa vle di on nèg ki pran chans vin fè tantativ kòmsi pou antre Raboto, patnè m p ap ba w antre, l p ap bon pou ou. M dakò. Jodi a Jerry nèg yo ap fòse pou yo antre nan fyèf nou e sa vle di si nèg yo jwenn nou deyò l ap pi bon pou yo. Men kounye a la a batay n ap anonse nan jou k ap vini yo èske n ap ka fè batay sa a alòske nou wè nèg yo se anndan fyèf nou menm yo vle atake nou? Non, batay la, se pèp la k pral fè l wi. Pa egzanp, nou menm nou wete yon defi pou yo. Imajine w, Jovenel gen 2 ane la, li pa ka vini sou plas dam. Konprann se defi sa Jovenel bezwen leve, men pèp la pral pran lari a. La pa gen moun k ap ka kenbe pèp la. Se bagay cha sa w tande, se entimide yo vin entimide moun. Konprann? Pa gen moun ki ka kenbe pèp la. Men nou menm nou pa vle pou nèg yo vin fè masak lakay nou. Sa yo te gentan tiye yo tiye yo deja yo fini. E sa fè nou di polisye ki nèg Gonayiv yo, retire kò yo nan sa yo ye a. Paske wè, Wadner m p ap ba w manti, wè chak moun Raboto la avan yè la, m garanti w pase nan mache a la w pa gen fwa fouti jwenn koulin ankò. Chak moun achte yon koulin moun ki pa ka gen zam. Sa vle di depi nèg yo rantre lan zòn nan, y ap tou ret la. Wadner, nou menm se no limit nou ye, ameriken nou ye nou menm. Lan moman yo la, nou poze lakay nou, n ap siveye lakay nou. Jou 7 la prèske rive, lè l rive, moun pral wè kisa k Gonayiv la. Nou pa sèlman ret lakay nou. Lan moman n ap siveye lakay nou, sa misyon nèg yo genyen an pou yo pa vin atenn ni sou nou, n ap veye lakay nou. Men 7 la tonbe pim! 7 fevriye 2021 a midi, midi 1, Jovenel pa prezidan ankò epi moun pral wè kisa ka, kisa k Gonayiv, kisa k Raboto. Ok, ok. Men Jerry, ann gade lapolis li menm kòman l ye kounye a e gen ranfò nan vil la. Ou sot pale de mesye ki moun Gonayiv yo pou yo retire tèt yo. Monchè se yon nèg ap konte nèg Gonayiv ki nan idmo a la a. Li piti anpil wi. E menm direktè, chèf, kòmandan an chèf idmo a, yo chanje l la. Èske w konn sa? Bon, nou okouran tout sa yo. Ah, nou okouran. Nou okouran. Men jodi a, genyen blende, genyen blende byenke mwen menm mennen enfòmasyon, blende yo pa vin anmède moun, se parapò ansanm avèk zam ilegal ki genyen nan vil la, ebyen blende yo oblije la si tout fwa ta gen ensidans majè e pou. Sa ret an kesyon pou nou. Sa ret an kesyon, Jerry. Wi, sa ret an kesyon pou nou. Trè byen. Pèp konsètasyon an deja anonse manifestasyon e 31 janvye la, n ap la nou menm. Nou pa janm pa nan manifestasyon non. Nou toujou la wi. Men nou te di, nou te di nou p ap nan pasifik ankò. Ki lè n ap atake menm? Ebyen, lè m di w nou pa lan manifestasyon, sa vle di mwen menm pati nèg ame m yo, nou rete lan baz nou. Men moun Raboto toujou lan manifestasyon, dayè se moun Raboto ki pou plen bann nan. Ou konprann? W ap tou, ou pral jwenn pèp la lan lari la. Men nou menm n ap ret lan baz nou. Se konsa l toujou ye wi. Ok. Non men èske, Menm te di w. Èske nou ka fè tout tan nou nou ret nan baz nou di n ap goumen kont Jovenel Moïse? Wi, mwen menm m konstate l. Koute, Jerry mwen menm talè a m te anba a. E kontrèman avèk anpil moun ki konprann Raboto s on zòn e de non dwa moun pa ka ale alèz, mwen m te anba a, m te anba Raboto talè a. E m wè anpil ti mesye yo, yo chita, vrèman, nèg yo gen nèg k ap pran plezi yo, nèg yo trè konfòtab Raboto. Men èske nou ka chita konsa epi pou nou di n ap batay kont Jovenel Moïse? Wadner, m byen di w deja, 7 fevriye a la, avan sa, moun yo pral manifeste. Men 7 fevriye a, Jovenel ta fè rekòbèk, nou menm n a pral met pye nou sou beton. Men annatandan, n ap jere baz nou pa rapò de masak nèg yo voye fè nan zòn nan, nou di non, sa p ap pase konsa. Trè byen, trè byen. Alò, ou vle fè m santi, jiskaprezan nou poze nou trè kalm, n ap tann prezidan, se si l pa demisyone n ap atake, se sa? Sa se klè. Ok, ok. E ban m nouvèl Ti Wil non. Misye anfòm. Misye anfòm? Misye anfòm. Trè byen. Wa salye Ti Wil pou mwen, pase m pa tande Ti Wil menm non. E rès mesye yo, tout nèg anfòm? Tout nèg anfòm, tout nèg la an plèn fòm Wadner. Konprann, n ap mete may, y ap met pyèj, n ap met may. Konprann? N ap tann yo. Nou pa gen pwoblèm avèk yo, n ap tann yo. Yon sèl bagay, fòk nèg yo sonje ke n ap di yo tou, Raboto pa fasil. Dakò. Jerry. Si vyolans ou bezwen vin fè l pa fasil. Jerry, tande radyo a, ou konnen popilasyon an pral poze w kesyon wi. Ou konn sa wi? Pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt rete tande. Wadner, gen anpil moun tou k ap pale. Sa nou jwenn sa deja, nou konn sa yo. Ok. Gon pakèt moun k ap voye monte de Raboto de mal. Jounen jodi a, gen anpil moun k ap voye monte de mal de Raboto. Demen si Dye ve, gen anpil bagay Wadner, m garanti w, se la yo pral vin ranpe dèyè djòb. Ok. Se abitid la sa. Ok. Gen anpil moun k ap pale mal de Raboto. Men, Jovenel fin ale la, kounye a yo pral vin ranpe lan baz pou yo vin dèyè djòb kounye a. Men gen anpil ladan yo nou konnen tou, n ap pa pran kann a tout fomi. Sa k te rive 2004 la, l p ap rive 2021. S on gwo bagay, s on gwo bagay ou di la wi. Se ke ou voye jete tout moun ki di nèg Raboto se vye batay y ap fè, yo pa konn pou ki y ap batay la. Men, se klè li ye, Wadner. Gen moun, men egzanp sa te la deja sou Aristide. Sou Aristide, yo te di se yon, e nou p ap regle anyen serye, se vye batay. Wè lè Aristide fin ale, tout moun desann Raboto. Vin dèyè djòb, vin dèyè sesi, vin asire plas yo, se menm sa y ap fè la. E gen anpil moun k ap voye monte ki, premyèman, ki pa konn Raboto. E dezyèmman, ki pa menm moun Gonayiv. Yè m t ap swiv emisyon an la, m tande yon patnè t ap pale, m te eseye rele w, m te ka rantre, m pa t kapab. Men, misye te di l te rete sou dat li te bay yon vye pawòl. Bon, m te vle ba l repons lan, malerezman m pa t ka pase, bon, m te bay sa. Ah, trè byen. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Nou pa gen. Ok, ok, Jerry. Ebyen, Jerry, nou chita, nou reyini, e nou di tèt nou, batay 2004 la, se te yon batay timoun. E plan batay la pou kounye a, kisa l ye? Kisa nou genyen nan ajennda nou? Sa nou genyen nan ajennda nou, Wadner? Kisa l ye? Wi, pou Raboto, pou Raboto, pou Gonayiv, pou peyi a epi pou nou menm tou. Pou Raboto, pou Gonayiv e pou peyi a. Trè byen. Nou menm nou di, nou menm nan jenerasyon pa nou an la, m ap pale de jenerasyon pa m nan. Se yon dènye batay nou menm n ap fè, paske ou konnen tout sa w ap fè gen relèv. Sa vle di nou tout moun te konn kiyès ki te Kiben, m pa vle mete. Sa vle di se yon relèv, kèlkeswa batay revolisyon ap fè a se relèv, relèv li ye. 2004 se te bagay timoun ki t ap regle. Sa vle di, nou te fin ranvèse Aristide, se menm nèg yo ankò te nan pouvwa t ap fè gagòt yo. Men jounen jodi a la, se nou menm ki te met Jovenel. Sa di wi. Nou menm ki met Jovenel sou pouvwa a, jounen jodi a men l tounen bèt nwa pa rapò de sa l te konn ap di l ap fè. Fòk moun yo pran konsyans tou wi. Pa rapò de tout sa l pwomèt, li pa janm fè anyen. Ebyen jounen jodi a manda l fini, fòk l ale pou yon lòt moun, men fòk nou sispann tou mete moun pòv sou pouvwa. Ok. Fòk nou, jounen jodi a fòk nou klere je nou pou nou mete yon moun ki ka fè yon bagay sou pouvwa. Wadner m p ap ba w manti. Jovenel ale pou 1, ap gen tranzisyon. Menm tranzisyon sa a tou, li pa mache, li pa te janm mache dwat pou l fè eleksyon nòmal pou peyi a tou. M garanti w, apèl y ap vin ranmase moun sa met nan zip. Si tèlman se yon zam de gè ki frajil li ye. Ok, blan minisipal ki la sou lè lye nan moman an, yo te pran bouyi yo. Yo di fo katouch yo se 9 milimèt, men lè w akize l de sa, se yon krim. Imajine w nèg sa yo, se te pati Lavalas yo te fè nan moman, malgre nou te voye Aristide ale, se nèg sa yo te toujou rete chèf. Imajine w, lè ou goumen pou yon pati ou voye tèt la ale, ke a toujou rete. Kisa y ap fè w kounye a? Y ap mache kontre w. Sa vle di nèg sa yo te toujou chèf, kounye a yo ap lage manda dèyè moun, lage diskredi jiskaske w al nan prizon. Imajine w, lè msye ap anfas mwen antanke ministè piblik, msye te mande pèpetite pou mwen. Menm jij ki t ap jije m nan, dlo sot nan je l wi, lè l pral pwononse m pèn nan. Konprann? Men, gon Bondye nan syèl la. Devan yo, lè yo te fin ban m pèn yo te ban mwen, m te di yo, gon Bondye nan syèl la. M di lòm pa konn kondane, se Dye ki kondane. Wadner, m gen dwa di m ap vin fè w yon bagay la, Bondye pa ban m pouvwa wi, mèt la. Ok. Gen anpil moun ki pa konn sa. Mwen menm mwen kwè nan sa. Ebyen sa k fè Bondye te lage m pi vit ke posib. M te fè 3 zan 6 mwa prizon, m soti nan prizon. Sa men cheri kounye a. Wi, trè byen. Se sa k fè m di yon moun se batay granmoun m ap fè. Jounen jodi a la, kòmsi imajine w, ou gen komisè, e komisè Sera ki komisè la, k ap fè ti dezòd li pouvwa mande pou l fè, ki pa respekte tèt li. Epi demen maten Jovenel ale, Sera pral toujou komisè ankò? Non monchè pa gen sa, epi Jerry pral nan mawon. Pa gen bagay konsa ankò. E Jerry, e sa w eksplike m la, m santi kèlke pa ou se yon viktim pa rapò ansanm avèk de sa yo repwoche w ki pa sa. E Jerry te pran prizon, e tout moun te konnen sa. Jerry retounen, l ap viv raboto, san pèsekisyon, pa gen moun ki anmède Jerry. Jerry te fè silans nèt, se dènye moman sa yo Jerry retounen. Men Jerry ki se yon pwofesyonèl, Poukisa aprè tout sa ou fin sibi oubyen tout sa yo repwoche w ki pa sa ou oblije retounen kenbe zam alòske se paske w te kenbe zam ki fè yo te akize w ki pèmèt w al pran prizon pou sa ou pa fè? Wadner, ou wè lè se lòm ou ye, ou pa ka fin di jamè. Mwen m toujou di yon moun, m te kenbe zam pou zòn mwen. Paske m wè prezans mwen, m pa vle moun fè moun abi, enjistis. M se nèg Raboto. Nan moman an, nèg yo t ap itilize nèg Dekawo anfas nou pou yo te ka di se zòn a zòn k ap batay. Imajine w m gen pitit Raboto. M gen madanm Raboto, m gen tout fanmi m Raboto. Pou m chita Raboto de bwa kwaze, pou m wè yon nèg ap sot sot andeyò, pou l ap vin bay moun Raboto bal Wadner, mete w nan plas mwen, sa vle di èske w t ap rete gade moun sa konsa? Ok. Ou pa t ap janm rete gade moun sa konsa, ebyen se bi sa jounen jodi a ki fè m la. Lè m te fè l, m te repouse nèg yo, lè sa m te ret 3 pye Leon Denis. Konprann? M te ret 3 pye, sa vle di m te ret 2 kawo. Pou m demontre yon moun gen konfli ki te konn pase ayè, nou pa t vle yo jounen jodi a. Ebyen, tout moun pa menm, tout moun pa gen menm panse, pa gen menm sèvèl, tout moun pa gen, pa fè menm klas. Sa vle di mwen menm, m gen yon nivo, moun nan ki vin fè l la gen yon nivo. Mwen menm m toujou di yon moun, kòb pa ka manipile m. Si yon moun panse se avèk lajan w ap vin devan m pou w vin fè m òf, pou w fè yon seri de bagay, negatif. Pito w vin avèk dyalòg, m ka pran ladan e m kwè nan dyalòg. Dakò. Sa k fè m te kenbe zam pou zòn Raboto. Dakò. E Jerry, e fòk nou ale wi, rete 10 minit sèlman, nan 10 minit la m pral pran 5 apèl. Mèsi Jerry, nou te kontan pale ansanm avèk ou. Yon ti mesaj pou popilasyon an. Bon, Wadner, mwen ka di w mèsi. M ap di popilasyon an rete tèt frèt, fòk yo vijilan tou e fòk popilasyon klere je yo. Paske jèn jounen jodi a la, deriv pouvwa sa ap fè la, se nou k pral peye l. Imajine w, jan m sot di w talè a la, yon tenb paspò ki ta a 3000 goud, yo moute l 6000 goud. Kounye a men yo moute l 12000 goud. Wadner, kote sa pwale? Nèg yo se kou pèp la y ap kase pou y al viv ak madanm yo a pitit yo aletranje. Nan semèn nan la nèg yo moute yon tenb paspò 2200 dola. Wè kounye a, si yon malere bezwen fè yon paspò la, omwen pi piti w ap bezwen 5000 dola. Kot sa prale Wadner? Mwen mande pou popilasyon klere je l. Nou menm nou p ap fè anyen ki dwòl. Nou p ap mete moun nan erè. Nou menm se pou pèp la n ap batay, se nan se nan vant pèp la, nan zantray pèp la nou soti, nou se pitit malere, malerèz. Nou pa vle pou moun ap fè moun abi, nou di popilasyon ret tèt frèt, Si se pou nou menm, lekòl ap toujou fonksyone, tout aktivite ap toujou fonksyone jiska 7 fevriye. Men di moman ke nèg yo vle vin atake nou atè, m p ap ba w manti, nou p ap rete gade l konsa. Kote nou poze nou nan baz nou la, moun pa vin anmède nou. Mèsi Jerry. Popilasyon. Mèsi. Mèsi Watner. Dakò. Mèsi.